Allô, bonsoir tout le monde, se Tessa la combattante. M vin poze nou kesyon trè senp avèk yon ti konvèsasyon. Chenn ouswa libète? Èske n sonje sa Prezidan Jovenel Moïse te di? Li te di ke sa se dènye chans nou. Ok? Moun k ap swiv paj mwen la, moun ki te kòmanse avè m sou YouTube, avèk sou TikTok Haiti Unlimited. M konn fè live sou Haiti Unlimited, men m vle fè yo la. Sa k fè m vin pale avèk, m vin poze nou kesyon e m ap adrese pèp ayisyen dyaspora, the Haitian diaspora. I'm gonna address you guys directly. M ap adrese nou. Ok, gen anpil nan nou ki fache, yo di ke Ayisyen manje chen avèk chat, J. Vance avèk Donald Trump. Moun ki te swiv deba, li pa di Ayisyen nan deba, men nan konferans lan, li di ke Ayisyen manje chen ak chat. Nou konnen sa n pa manje lakay nou.